Bonjour à tous, bienvenue pou yon nouvèl videyo Fo Rapò. Jodi a mwen pral analize pou nou yon gran fim. Non li se Gladiator. Toudabò, n ap kòmanse avèk premye erè ki fèt nan fim nan. Nou kapab remake Maximus pran direksyon bò cheval la, men nou ka remake anba kou cheval la, pye kameramann yo parèt. 2 minit aprè, nou kapab al remake yon lòt aparisyon kameramann parèt nan sèn nan. Moun nan se mesye ki avèk mayo blan. Ne vous êtes-vous pas assez divertis ? Nan sèn sa genyen plizyè plan ki pran an menm tan, men chak kameramann yo pran yon dispozisyon diferan. Erè a, se nan cha ki koupe mesye a an de a. La nou ka remake kameramann nan akoupi anndan cha. Yon lòt erè nou pa t remake. Remak la se kas ki nan tèt nwa. Nou ka remake kas la fè mouvman. Mwen vrèman etone paske mwen te toujou kwè se an fè kas yo fèt. Nan dènye konba a, Maximus fin touye bandi a e li menm li tonbe. Nou ka remake li pa gen anyen anba tèt li, men nan plan sa, nou ka remake yon zòrye anba tèt li. Mwen twouve sa vrèman etonan. Pou m fini, sòlda sa genyen yon epe nan men goch li. Yon segond aprè, epe a pase nan men dwat li. Se te tout sa m te gen pou nou nan videyo jodi a. Ou menm ki te gade tout videyo a, ou rete sèlman pou fè yon kòmantè pou di m èske w te twouve erè sa yo menm jan avè m. E di m èske w te satisfè de videyo a. Pa bliye like e pataje videyo a pou plis moun kapab vin dekouvri chanèl sa. Mwen swete nou te enjoy ti videyo sa ansanm avè m. A byento pou yon nouvèl videyo.